Bonjour et bonsoir. Sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. Non pa m, kòm nou toujou konnen, se Exumène de Men Nou Sante Plus. Se toujou avèk yon plezi pou mwen, pou ke chak fwa ke mwen jwenn yon okazyon pou mwen pale avèk nou, se yon plezi pou mwen, mwen santi mwen kontan. E, men avan nou kòmanse, kite m pran yon ti tan pou m di Bondye mèsi dabò. Paske li fè nou gras, li ba nou posibilite nou kapab kontinye ap pale, li konsève an nou le souffle de vie, paske nou konnen se li menm ki mèt souf nou. Ebyen, nou di l mèsi pou sa. E nou swete a chak moun ki se fanatik Men Nou Sante Plus yo, tout moun ki abòne a chanèl la, tout moun ki fè de kòmantè, moun ki like, moun ki share videyo sitou, paske gen moun ki di mwen se yon moun ki share videyo avè l, e sa k fè li vin tonbe sou chanèl la. E mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi. E nan jodi an, sijè nou an, se nou pral pale de Alzheimer. Kisa yon moun kapab fè pou li pa fè Alzheimer? Si ou gentan fè l deja, pa gen anyen ki kapab fèt. Paske nou konnen Alzheimer, se yon maladi ki pa cure. Depi ou fè Alzheimer, ou kondane pou viv avèk li jiskaske ou mouri. E nou wè lòske yon moun fè Alzheimer, pa egzanp, gen moun ki kapab viv, bon, yo di m li rare, gen moun ki viv jiska 20 an, men se 3 a 10 an. Sa depan de jan Alzheimer a pwogrese sou ou. Pa egzanp, gen moun l ale slow, l ale lan, konsa tou gen moun l ale rapid. Moun li pwogrese sou li rapid lan, moun sa mouri pi vit. Moun li pwogrese sou li lan, moun sa li pran plis tan pou l mouri. Men, nòmalman, depi ou fè Alzheimer, ou kondane pou viv avèk li, pou jiskaske ou mouri. Men, e sa k fè nou vin a videyo sa, lè nou te vin fè dekouvèt sa, se yon medsen ki fè dekouvèt lan, e li mande nou pou nou share li. Kisa li ye? Se yon sòt de egzèsis ou kapab fè avèk lang ou. Chak maten ou leve, ou fè yon egzèsis avèk lang ou. Poukisa? Nou konnen lang nou, li konekte avèk gran sèvo nou. Se sa k fè, chak fwa ke nou fè egzèsis sa, l ap ede nou, l ap aktive sèvo nou. Paske, kisa k pase lòske yon moun fè Alzheimer? Lòske yon moun fè Alzheimer, gen yon seri de bagay pou pa ta fè, se li w ap fè. Dayè, moun nan bliye tout bagay. Moun nan bliye pwòp pitit li, li bliye pwòp madanm ni, li bliye pwòp mari li, li bliye manman l, li bliye papa l. E moun nan bliye manje, moun nan si l al nan twalèt, l al fè bezwen li, li bliye pou l esiye l. Si pa gon moun la ki pou ap di l men sa pou l fè. E dayè, lè moun fè Alzheimer, li pa bèl ditou. Pa gon moun ki t ap swete fè maladi sa. Se sa k fè, tout tan w kapab jwenn yon bagay ki pou frennen ni pou pa fè l ditou, l ap toujou pli bon. Lontan moun te konn fè Alzheimer, lè moun nan te genyen 70 an, 75 an, kounye a moun ap fè Alzheimer a 50 an. Pa egzanp, mwen gen yon pwofesè mwen ki te fè kou pou mwen nan nursing, li esplike nou ke l gen yon zanmi li a 50 an, zanmi an fè Alzheimer. Li di, yon moun 50 an, moun nan trè jèn toujou, moun nan fè Alzheimer. Pa egzanp, m te gen yon patient tou, e fason ke patient nan ap ak, gen yon moun ki te konnen l avan l te fè Alzheimer a, epi moun nan ap di, si moun nan, si yo ta di l ke patient sa ki t ap vin reyaji konsa, moun sa ki t ap vin reyaji konsa, li pa t ap janm kwè. Men malerezman, depi moun nan fè Alzheimer, ou pa posede, ou pa nan mond la, ou nan yon lòt mond. Ou fè sa w pa t dwe fè. Ebyen, tout tan ou ka jwenn yon bagay ki pou frennen l, ou ka jwenn yon prevansyon, l ap toujou pli bon. Se sa k fè lè m te jwenn li an, m di, a, ban m vin fè videyo avèk li pou m pataje li. E sa fè ou menm ki pral gade videyo sa a, pataje l, pa kenbe l pou kont ou, afen ke tout moun kapab konnen kisa pou yo fè. Si w potko fè li, ou p ap fè l ankò. Depi w ap fè egzèsis sa, ou fè l jan w sipoze fè l, ou p ap fè l ankò. Si w te gentan fè li, pa gen anyen k kapab fèt, paske li pa cure, pa gen anyen ki kapab fèt. Men depi w potko fè l, ou p ap fè li si ke ou pratike sa ke nou pral di w la. Se yon egzèsis ou pral fè avèk lang ou. W ap tounen lang ou agoch, adwat, agoch, adwat. W ap fè sa pandan 10 fwa. Chak maten w leve, w ap kanpe devan yon miwa, w ap fè sa. E mwen, m pral fè l montre nou kòman nou kapab fè l. N ap pran lang nou, n ap tounen l konsa. Ok. N ap fè sa pandan 10 fwa chak maten. Lè w fè sa, kisa w fè? Ou aktive sèvo w, piske lang ou li adapte a sèvo w, ou aktive sèvo an pou fè sèvo a toujou an aksyon, pou ke li pa diminye, e se konsa ou p ap ka fè Alzheimer. E lè w fè egzèsis sa a, li fè anpil lòt bagay pou ou ankò. Li non sèlman li frennen Alzheimer a pou ou, pou w pa fè l, e li fè anpil lòt bagay pou ou ankò. Ki lòt bagay li fè? Li amelyore vizyon w. Pa egzanp, yon moun ki gen pwoblèm vizyon. Mwen menm, mwen gen pwoblèm vizyon. Nou kapab remake, majorite videyo m yo, m fè yo avèk yon glasiz paske m gen pwoblèm vizyon. E mwen gen timoun mwen tou, yo toulède gen glasiz. Paske dayè, se yon bagay ki ereditè. Mwen gen manman m ni papa m, yo gen pwoblèm vizyon. E bon, m genyen tou. E timoun mwen vin genyen tou. E li amelyore vizyon w si w fè egzèsis sa a. Non sèlman li amelyore vizyon w, li fè w fè bon dijesyon. Ou wè tout bonte li gen egzèsis lan. Non sèlman l ap frennen Alzheimer a pou ou, pou w pa fè Alzheimer, li fè lòt bagay sa yo pou ou ankò. E li pwoteje w kont rim, paske gen moun ki gen rim fasil, depi moun nan pran yon ti pousyè oubyen pran yon ti lè frèt, li gentan gen rim. Li pwoteje w kont rim. Li pwoteje w kont tansyon wo. Li pwoteje w tou si yon moun w ap pran pwa ou sipwa, l ap diminye, l ap ralanti pwa ke w ap plede pran rapid la, l ap ralanti l. E si yon moun tou, pa egzanp tou, li amelyore tou pou pa fè enfeksyon nan zòrèy ou, pou pa fè enfeksyon nan gòj ou. Ou wè tout bon bagay, tout bonte l genyen, alò ke bagay yo la avèk nou, nou pa konnen yo. Men lòske nou vin konnen yo, si nou vin konnen yo, nou p ap jwenn padon. Paske nou konnen sa pou nou fè. Lòske nou konnen sa pou nou fè, nou sipoze fè sa pou nou fè a. E se sa k fè ke m ap mande avèk tout moun ki pral gade videyo sa, pa kenbe l pou kont nou. Paske lòske mwen vin lanse yon videyo, m pa just voye monte. M fè rechèch avan ke m vin avè l pou nou. E pa pou di se yon moun k ap voye monte. Piske se nan domèn nan m ye, mwen fè rechèch. Se sa k fè m ap mande w, ou menm ki pral gade videyo sa, pa kenbe l pou kont ou. Share li. Non sèlman w ap share li, enterese moun nan, di abòne a chanèl la, paske se yon chanèl k ap pwomote sante. Paske nou konnen objektif chanèl la, se pou tout moun ki abòne a Men Nou Sante Plis yo, pou ke nou kapab toujou viv an bòn sante. Non sèlman n ap viv an bòn sante, n ap gen savwa viv tou, konpòteman nou, n ap toujou byen. N ap, kèlkeswa kote nou pase, n ap toujou byen konpòte nou e n ap viv an sante. Nou konnen se objektif chanèl la. Se sa fè m ap mande w tanpri, ou menm ki poko abòne, abòne, share videyo an, like videyo an, epi enterese lòt moun tou pou yo abòne avèk chanèl la. Ok, se te zanmi w, Exumène de Men Nou Sante Plis. Men avan m ale, kite m di w, Jezi renmen w. Jezi vle sove w. Si w poko gen Jezi nan lavi w, aksepte Jezi avan ke l two ta pou ou. Si w gen Jezi nan lavi w deja, kenbe fèm, pa lage, paske li pa lontan pou l retounen. Mèsi. Se te zanmi w, sè w, Men Nou Sante Plis. Babay, a la pwochèn.